Mwen salye nou, kòman nou ye? E m salye tout moun ki pral gade videyo sa. Espesyalman, m ap voye mesaj sa a ekip Amel Lafleur. Pastè Amel Lafleur, mesaj sa se pou ou, ak tout ekip ou, byen ke m konnen, e antre parantèz, a tout moun k ap swiv ou yo, oubyen zonbi k ap swiv ou yo, m ap voye mesaj sa pou yo, pou yo ta eseye fè w jwenn li, oubyen pou zonbi yo ka tande l. E ki fè m ale dirèk konsa, avan tou m ap pataje yon bagay ansanm avèk nou. René Descartes ekri sou Discours de la méthode, li di ke le bon sens est l'une des choses le monde a mieux partagé. René Descartes ale pi lwen pou l di ke sèl grenn bagay ki pral diferansye nou menm avèk bèt yo, nou menm avèk animal yo, avèk animo yo, nou menm avèk bèt yo, ki pral diferansye nou, se sa k rele la raison, antre parantèz, le bon sens. Sa vle di otomatikman ou pèdi bon sans, otomatikman ou reyaji san sa k rele bon sans lan, ou vin egal avèk yon bèt. San ke la rezon, paske bèt la li aji pa ensten, men nou menm nou gen sa k rele la rezon lakay nou, nou gen sa k rele bon sans ki pèmèt nou jije, ki pèmèt nou reflechi, ki pèmèt nou analize. Se la ke m pral konprann ke René pa sèlman gen rezon. René touche pwen sansib mwen aprè yon videyo m fin wè kote ke pastè Amel Lafleur, m pa konnen, gen m te wè, m ap gade kòmantè, gen disip li yo, antre parantèz zonbi l yo, k ap defann li. Non, sa se yon videyo depi 2022. M pa bezwen konnen dat videyo a. M pa bezwen konnen si l te fèt an 1990, si videyo a te gen 50 an la. Men youn nan bagay nan videyo a ki entrige m, se ke m pa gen pwoblèm, pastè Amel Lafleur mèt pale de pastè Grégory Toussaint. M ap fè tout vi w ap pale de pastè Grégory Toussaint. Men la, atake lafanmi, mesye. Kote w ap pale de madanm nèg la. Mesye, kòd sansib nèg la. Non, la se ase, man. C'est trop. Epi, sa k pi rèd la, misye gon bann zonbi k bò kote l. Nou gen madanm tou bann zonbi yo. Nou mesye, nou menm ki bò kot pastè Amel Lafleur yo. Nou gen madanm tou, nou gen pitit, nou gen fanmi tou. Nou menm jèn fi k ap swiv pastè Amel Lafleur, nou menm madan marye k ap swiv li, nou son fi tou. E sa k pi mal la, mwen wè legliz la kanpe kote yo di wee lè l di sa. O wi, madanm Gregory se, padon wi madan Gregory, padon, si w ta wè videyo sa. Madan Gregory se grann Brigitte. Non, ou pa ka trete yon fi konsa non. Mesye m ap di nou yon bagay. Ou wè payen, payen konn sa, payen. Payen konnen ke kèlkeswa pwoblèm li gen avèk yon moun, payen an konnen ke li pa gen dwa atake lafanmi paske lafanmi est sacré. Ou wè kèlkeswa pwoblèm ou gen avèk yon moun. Depi w atake fanmi l, ou atake kòd sansib li bòdè. Ou atake yon kote ke ou pa t dwe atake. Ou wè kèlkeswa sa k t ap dòmi nan moun sa, ou reveye l otomatikman. Ou wè moun nan te mèt le plus grand chrétien du monde. Depi w atake fanmi l. Se sa k wè Jezi Kris prale, malgre tout pakou Jezi Kris, manman l nan nòs a Kana, nou wè Jezi Kris ap bay manman l malonèt nan kèlkeswa bagay. Jezi Kris, men lè Jezi Kris pral mouri, Jezi Kris rele youn nan disip li pi renmen yo, li di, li renmèt manman l nan men l. Paske fanmi an, li enpòtan. Li renmèt manman l, li renmèt fi a nan men l. Fi être faible. M panse ke René gen rezon. Gen de moun ou wè k ap viv, moun nan ap viv san bon sans. Moun sa ap viv san rezon. Moun san la rezon, moun sa ap viv san bon sans, moun sa otomatikman legal avèk sa w konnen legal. Paske, Pastè Amel Lafleur, mwen toujou di sa e m toujou temwanye sa, se yon nèg mwen renmen. Mwen renmen l pou foug levanjil l ap fè. Kòmsi ou wè misye gen yon detèminasyon nan sa l ap fè a. Mwen renmen moun ki konsa. Yon moun k ap aprann mason, m wè moun sa detèmine pou mason an. Mwen renmen l, e sa m genyen lakay mwen. Yon moun ki lekòl, ki renmen lekòl, mwen renmen w otomatikman. Kèlkeswa sa w ap fè a, depi w kòmsi ou bay ou ladan l, mwen renmen sa lakay lòm, mwen renmen sa lakay moun, lakay tout moun. M pa bezwen konnen si l te kretyen, si l te payen. But se la a, m vin konprann ke non. M ap gade youn nan zonbi pastè Amel Lafleur yo, m tande apout kisa. E kòman l rele a menm non l m pa sonje paske m ap gade l ki t ap ekri, ki t ap pale nan biwo l kote l ap di 5 erè evanjelis Gregory Tous e pa evanjelis Gregory non, evanjelis Telor, evanjelis Telor fè. Youn nan òm de Dye nou gen ki enpakte mond lan, nèg la pral pale. Li tèlman pa jwenn anyen. Nèg sa yo fè vi yo mesye. Se de moun pou y ap kritike. Pandansetan nan antouraj yo n ap komèt de betiz. Pastè Amel Lafleur moute sou yon chè legliz. L ap manyen mouda pitit li. Pa gen nou youn nan kò a ki di l non. Pa gen nou youn nan kò a ki di pou l di l ak sa menm payen p ap fè l. Pa gen nou youn mesye. Jiskaske kounye a pou nèg la pral rive. Bon si bon. M pa t etone de sa. Si nèg la ka manyen mouda pitit li. K ap di l ap met pitit li chita bagay nan bagay. l ap di w pitit gason l manyen mouda pitit li, pitit li vin pote plent. Li di si l pa manyen mouda w, mouda kiyès pou l al manyen? Sa vle di m pa t etone pou l ta pale de yon fi. Men la mesye, atake madanm nèg la, m panse ke legliz sa, e si ta gen enstans konsène Ayiti, e m p ap mande pou yo fèmen l, paske legliz Bondye yo pa ka fèmen l. Men Amel Lafleur pa ta janm janm moute chè. Kilè sa nou retire l sou chè legliz, nou tounen mete l ankò. Mwen menm mesye, sa ke peyi sa, m di Bondye mèsi li te fè m kite l, atò konsa m te ka gentan mouri, paske jou m ta ale ta nan peyi sa, gen de bagay ki pa ka fèt. Yon nèg konsa pa ta dwe janm, y ap di o e pèsekisyon. Nou pral di se dyab. Avan tou, la justice élève la nation. La justice élève une nation. Kote pa gen jistis nan peyi, p ap janm gen peyi, p ap janm gen nasyon. E se si ta gen jistis Ayiti, pou n ka vin gen nasyon pou n gen an, e se si Labib li rekonèt jistis. Menm Bondye li konn degrade moun. Gen de bagay ki fèt nou panse dyab. E ou? Ou panse dyab, se ou k al mande Bondye l. Paske imajine w yon nèg k ap travay pou Bondye, w ap trete l konsa. Pa gen pwoblèm, w a jiskaske w rive a trete madanm li. Epi demen si Dye ve, lè sa w seme a retounen, la lwa de la semence, paske ou pa ka seme patat pou w vle rekòlte mango. Lè patat la pral retounen jwenn ou, ou pral di non, e pa t sa, ou pral di se atak dyab, nou pral di kon se nou menm mesye. Nou di se atak dyab. Kon se nou menm yo atake, nou di nou Bondye nou ap touye. Kòmsi Bondye a pa Bondye lòt moun tou. E sèl pou nou Bondye a fèt. Sa vle di n ap mache atake moun, n ap atake lafanmi. Jodi a. Demen si Dye ve tann sa k ap vin pou nou an, paske kèlkeswa w te pi gwo sèvitè Bondye, depi w seme sou latè w ap rekòlte l. E sa w seme a se li w ap rekòlte. Ke Bondye beni nou.